Eleksyon an sètènman nesesite yon klima de sekirite, yon klima de serenite. Li egzije ke nou arive pran rekontwòl espas kote popilasyon ap viv e kote li pral gen pou l vote. Donk sètènman kesyon sekirite a se yon ijans majè, nou konprann li, nou pa gen okenn dout sou li. Plizyè santèn de milye de moun deplase e menm sa k pa deplase yo, nan kontèks y ap viv la, l ap trè difisil pou fè yo patisipe si yo pa gen serenite. Donk lan kesyon sekirite a nou fè yon ansanm de bagay deja. M fè plizyè reyinyon avèk moun ki responsab sekirite yo, m fè plizyè reyinyon avèk moun ki responsab jistis yo, e m fè plizyè reyinyon avèk patenè nou yo pou n konprann kòman yo ye, kote yo ye, lan kad asistans e akonpayman ke yo dwe ba nou. Sa m ka di nou pou si, se ke n ap avanse. Evidaman, gen de detay n ap konprann poukisa m p ap twò rantre ladan yo. Men m ka di nou ke depi m antre, se youn nan kesyon ke m pase le plis de tan sou li. E vrèman m konfyan ke dans les prochaines semaines n ap wè quelles sont les dispositions nouvelles ke nou pran pou n kapab asire sekirite nou. M ap pwofite di nou bagay, paske w poze kesyon an. Nou eksesivman kontan ke zanmi nou, patenè nou, peyi zanmi nou, vrèman deside pou yo ba nou akonpayman nan kesyon sekirite a. Se yon apui ke nou apresye e ke sètènman n ap tann. Nou p ap bliye non pli ke kesyon sekirite peyi nou se responsablite pa nou avan tou. Se responsablite polis nou, se responsablite lame nou, se responsablite sitwayen nou, se responsablite Leta. Donk, an menm tan ke n ap diskite avèk kominote entènasyonal la sou dispozisyon ke l ka pran pou l akonpaye nou, n ap travay anpil avèk lapolis e avèk lame pou nou ranfòse kapasite polisye yo, sòlda nou yo, pou nou wè kòman nou menm nou ka reprann an men pwòp sekirite pa nou tou. E sa, se yon pwen ke m pa ta janm renmen nou bliye. Toulèjou, nou gen de milye de polisye k ap sakrifye vi yo, k ap riske vi yo pou yo pwoteje nou. E ankadreman sa a, l enpòtan. E y ap enplike nan desizyon k ap priz yo, yo enplike nan refleksyon k ap pran sou imanitè, eleksyon e rekouvreman. Yo enplike nan refleksyon estratejik ke n ap fè pou nou rebay popilasyon an serenite li. Donk sa tou se yon pyès enpòtan de solisyon pwoblèm nan. Sa k fè m pran yon ti moman pou m di nou sa, se paske nou, peyi a se pa nou l ye. Se pou nou l ye. Pa atann nou aske m chita m ret tann. Se pa tanperaman m. E m konte sou nou tout pou nou fè tout sa n gen pou n fè nou menm pou n reprann peyi nou. Misyon an ap avanse de bon tren. M pale avèk prezidan Kenyan nan telefòn, m pale avèk patenè yo, n ap diskite sou kòman nou ka fè pou n kreye kondisyon pou sa. Men repriz peyi nou, se pa nou. Se pou nou l ye. E fò n ede m bay mesaj sa a. Fè eleksyon se pou nou. Met eli se pou nou. Rekonstwi peyi nou se pou nou. Chita e tann, se pa nan tanperaman ayisyen an. Dakò? Merci beaucoup, hein. Merci. Merci les amis.